Bonjou, bonswa tout moun. Mezanmi, kijan nou ye? Èske tout bagay anfòm? E Nazaire Fegens retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Enben, videyo jodi a, de kisa ke nou pral pale? Sipriz! Enben, se dènye videyo ke mwen te lage a, sa ki te gen a pou wè avèk pansyon alimantè la. Mwen te jwenn anpil kesyon. Men pami tout kesyon ke mwen te jwenn yo, mwen te wè youn vrèman, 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 vrèman ki te enterese m. Donk, lòt yo enteresan tou. E m pa reponn lòt yo, se paske yo gen rapò avèk ribrik avan yo. Men, moun ki poze mwen kesyon ki gen rapò avèk ribrik avan yo, yo mèt fè yon ti bak pou yo rekòmanse nan 1. Epi lè sa, y ap wè yo ap jwenn tout repons ke yo ta sipoze genyen. Enben, zanmi ki te poze m kesyon an, li te ale konsa, li te di mwen, si toutfwa èks mari m pa ta vle peye pansyon alimantè pou pitit mwen, kisa ke m kapab fè? Enben, kisa ke w kapab fè? Ou genyen 2 bagay ou kapab fè. E dènye bagay la, ok, premye bagay ke w kapab fè, se kontakte yon avoka paske lajistis deja li gentan an favè w. W ap kontakte yon avoka, epi avoka ap fè yon sezi are pou ou, yon sezi arè, e tande byen wi, pou yo. Sa se si toutfwa ke ou te gentan di pou l peye, pou l te bay pansyon alimantè la, epi li pa t fè sa wi. Lè sa, yo pral pratike, yo pral fè yon lòt bagay, yo pral pran kòb sou kont an bank li. Osinon, si l ap travay, yo kapab pran li tou pa mwa sou kòb ke l ap rantre a. E l'article 3 du décret 14 septembre 1983, si toutfwa li kite yon mwa pase, li pa t janm peye pansyon alimantè pou timoun sa a ke n ap pale a ki se pitit li a, ebyen sou lòd commissaire du gouvernement, tande byen wi, paske le commissaire du gouvernement lui-même, il est le représentant du ministère public. Ebyen, kisa ke l kapab fè? Li kapab mete moun sa nan prizon e l ap lage li jiskaske li fin peye pansyon alimantè la. Kidonk, e aprè, kisa k kapab rive ankò? E sa se dezyèm rezon an. L ap jwenn dezyèm rezon an nan sa ke mwen t ap di a. Kidonk, mwen te bay yon premye bagay ke li kapab fè. Epi, dezyèm rezon an se kisa? Atik 1033 Kòd sivil la. Tande byen wi. Le principe selon lequel toute dette est quérable et non portable, avan ke ou angaje youn, fòk ou angaje lòt youn oubyen lòt la nan pwosedi sa yo pa ak isye. Fòk ou dabò, fòk ou jistifye ke, w ap tande, ou te some l, ou te voye yon papye pou li, pou li vin peye pansyon alimantè ke li te dwe oubyen ke li gen dwa pou l bay avèk timoun nan. Kidonk, mwen panse ke se te tout sa ke m te pote pou nou jodi a. Pou yon lòt ribrik ankò, se byento. Poze m kesyon, pa bliye ke mwen la, mwen pou nou. Se avè nou m ap travay. Ebyen, babay, bon dimanch, rete branche avèk chanèl pa m nan. E n ap toujou jwenn bèl enfòmasyon. Babay, tchaw tchaw.